Kounye a m chita m ap pale avèk sè m nan byen pwòp, li di m li pral prezante m yon moun epi talè l prezante m. Ou gade m kraze avèk li sa, fò m rejwenn avè l epi. Oh, e pa t gentan ale? Bon, m rive kot sè m nan pou m al pale ansanm avè l. Pou m mande l kote l kwaze a moun sa. Sis. E moun nan m t ap tann ale wi. Sa m bezwen reponn mwen pa ale. Ann avanse epi lòt bò. La n ap chita. Kounye a ann pale nan sis. E moun sa ki bò kraze ansanm avè l? Manman m di m veye pou li no, li di m li pral regle yon zafè pou mwen ka konte pil milyon, li di m pou mwen l ap fè siksè, pou mwen tou l ap tounen lyon, paske pou li mwen koute chè, mwen koute chè manman, eh. Manman m di m veye pou li no, li di m li pral regle yon zafè pou mwen ka konte pil milyon, li di m pou mwen l ap fè siksè, pou mwen tou l ap tounen lyon, paske pou li mwen koute chè, mwen koute chè manman, eh. M pa konn depi kilè m wè byen non mesye. Li ban m vag wi. Antouka, si m pa wè l jodi a la, m ap nan gwo zen avè l. Bonswa chouchou. Oh, bonswa bebe. Kòman w ye? M apèn rive sou nou la. E vre? M pa byen la menm non. Sa gen la? Oh, talè a m sot kwaze avèk sè w la la. Pa de bagay li fè avè m non. Sa k pase? Ou li di konsa ou fin pa kite m bouda sèl la an repo, bagay sa yo, bagay la fè m mal wi. Li di anpil koze la. Ou te wè m di w sa chouchou, ou pa konn tout bagay. E ou te wè dènyèman li pa t dakò m bagay sa yo. Li kwaze m a de, pa de bagay li di m non. Mesye pa okipe l non, moun fou li ye. Li pa fou non chouchou, jan m wè l ap pale a tèt li dwat wi. Ou di moun fou li ye? Enben, li pa dakò relasyon. Manman m isi, m pale a manman m. Manman m di konsa fòk li wè avè w. Depi manman m dakò, ki mele. Men ti dam nan pa rekonèt mwen, m pa rekonèt li tou. Li pa ka make m dega nan lari. Ou pa gentan konnen se relasyon nou pa dakò? Non, li mèt sa fò, fòk mwen te pale avè l paske ou pa ka maledve konsa. Mwen menm la, lòt jou li frape chèz sou mwen la, bagay sa yo devan manman m. Anben ou pè l? M pa pè l men ou konnen, fò pridan. E pa pridan non, bon ou pi gran pase l, ou pa ka di ou kòman. Bon antouka cheri m ap jere sa. Depi lòt jou m pa wè w non. Ou konnen la. Lage m ou ban m vag. M la m ap regle ti bagay aktivite m bagay sa yo, travay bagay sa yo. Konsa menm, paske se sa pou regle a menm ki fè w lage m konsa, m reziye m. Pa fòt mwen chouchou. Pa konnen si m pa jwenn tan, afeksyon bagay sa non mwen m pral jwenn yon nonm yon lòt. Non chouchou, oh sa w ap di la. Nan relasyon nou an la sè m nan pa dakò. Piga w fè sa non chouchou, oh kòman. M pa fè sa men fò w ban m tan, oh pa fè m fache. M ap ba w ti tan chouchou, pa fè sa. Ou pa konnen mwen moun? M konnen mwen moun. M ap vini tande, m pral jere yon bagay la. Ok, bye. Pa gen pwoblèm.